Batonye Dorval, ki asasine le 28 out an 2020, kote ke fanmi bay bibliyotèk Mèt Dorval à la bibliothèque de la Faculté de droit et des sciences économiques de l'Université d'État d'Haïti. Ouvraj sa yo ke nou wè la, se pa sa sèlman. Nou pa gen kote pou nou mete yo. Nou ekspoze sa yo sèlman. Tout rès yo nan bwat. En attendant d'autres mesures qui seront prises par le doyen élu, Mèt Eugène Pierre-Louis, ki genyen pou pran envestiti semèn pwochèn, k ap enstale nan fonksyon li. Mwen, se yon ansyen etidyan, Mèt Eugène Pierre-Louis se yon ansyen etidyan fakilte a. Se ansyen etidyan ki vin dwayen fakilte a apre m. Donk, li genyen pou l pase 4 an, avèk posiblite pou l double nan tèt fakilte a. Donk, pou l mennen bak fakilte a byen. Dezyèm pwen à l'ordre du jour, c'est la reconstitution de la faculté de droit et des sciences économiques. Mwen pale sou de pwen sa yo avan m pase lapawòl o dwayen eli k ap enstale nan fonksyon semèn pwochèn. Ebyen, jodi a 28 novanm, sa fè 3 zan, 3 mwa, 39 mwa, depi ke Batonye Dorval, pwofesè Dorval, zanmi m Dorval, asasine. Jiska prezan, nou poko jwenn jistis. Dorval fini nan fakilte an 85, mwen menm fini an 84. Nou toule de bousye gouvènman fransè, nou te nan menm vil an Frans, Aix-en-Provence. Li pati an 85, m vin pati an 87, m retounen Ayiti fen 90. Li menm li pase 8 an an Frans, prepare doktora l. E m pa bezwen retounen sou sikonstans asasina l, nou tout konnen. Se pa sijè a sa jodi a. Sijè a se don ke nou resevwa de la famille Dorval ki konsidere fakilte a e demann ki te fèt pa mwen kòm zanmi fanmi nan, kòm pwofesè, kòm dwayen, te fè demann lan, epi sekretè jeneral fakilte a, Mèt Blanchard, ki zanmi fanmi an, ki monkonpè Mèt Batonye Dorval, ebyen nou te fè demann nan oprè de la famille pou yo kapab bay bibliyotèk fakilte a. C'est ainsi que tout fanmi nan aksepte, donk pou yo bay bibliyotèk Mèt Dorval à la bibliothèque de la faculté de droit et des sciences économiques. Nou di fanmi nan, au nom de la faculté de droit et des sciences économiques, mèsi. Se liv sa yo ki ekspoze. Kòm mwen di nou, se yon ti kras ki ekspoze la, tout rès yo, yo nan bwat, nou poko gen kote pou nou ekspoze yo. Sa vin ajoute à d'autres livres ke nou genyen anndan fakilte de dwa. Si nou vle, nou kapab pase pa dèyè pou nou filme, pou nou wè ki kantite liv ke nou genyen, epi lòt ki genyen pou vini ankò. Dezyèm faz pwojè bay jodi a, se etid rekonstriksyon fakilte de dwa. Etid rekonstriksyon fakilte de dwa se yon bagay ki kenbe nou a kè. Non sèlman nou menm kòm ansyen etidyan, kòm pwofesè, kòm dwayen, men ki kenbe a kè tout ansyen etidyan, tout pwofesè, epi tout manm fakilte a, pèsonèl administratif, pou wè ke fakilte a ki detwi le 12 janvye 2010, ki jan nou kapab fè pou nou rekonstwi l. Nou pase plizyè tan ap travay sou sa. O dènye moman, Rektè Fritz Deshommes e mwen menm, nou prepare plan nou, epi sètensi ke nou fè demann, nou mande envestisman, nou prepare pwojè, FIOP, tout bagay, ki apwouve pa Ministè Planifikasyon. Kou Sipèryè dè Kont lan bay aval li sou pwojè detid la. Lè apèl dòf lan lanse, gen fim ki genyen l, apèl dòf la. Donk, nou byen prepare bagay yo. Etid la koute 6 500 000 goud. 6 500 000 goud sa a, y ap bay li an twa tranch. Yon premye tranch de 30 pousan, yon dezyèm tranch de 50 pousan, lòt tranch 20 pousan, y ap bay li o dènye moman. Sètensi ke Leta ayisyen dekese premye tranch la pou fim nan. Kòb la pa pase ni nan men rektora, ni nan men fakilte de dwa. Tou senpleman nou gen kopi chèk yo, nou remèt fim nan kopi chèk la k al pran kòb la nan finans. Nou gen, n ap kontwole nou menm, fim nan gen yon rapò pou l bay rektora, gen rapò pou l ba mwen, epi gen rapò pou l bay finans, pou yo kapab dekese dezyèm tranch la pou nou. Lè yo fin dekese dezyèm tranch la, lè yo fin remèt tout bagay nèt, makèt la, pou gade kisa etid la gen ladan l, se etid la ki pral detèmine konbyen kòb rekonstriksyon pral koute. Tout batiman w wè sa yo, tout yo pral konstwi, eksepte bibliyotèk kote nou ye a, ki pa pral kraze, tou senpleman, patè la, y ap refè li, epi y ap mete yon lòt etaj solid. Donk, y ap fè l a twa nivo, yon redchose, de etaj. Ok? Donk, l ap gen yon oditoryòm de 500 plas, l ap gen kat sal de metriz, yo kapab ajoute d'autres salles de maîtrise paske nouvo dwayen an gen lòt pwojè toujou, yo kapab ajoute d'autres salles de maîtrise. Donk, ap gen laboratwa enfòmatik, ap gen laboratwa de lang anglèz, laboratwa de lang espayòl, ap gen sal òdinè pou les étudiants en droit, les étudiants en économie, epi ap gen biwo pou administratè yo, asavwa dwayen, vis dwayen, sekretarya jeneral, konprann, si w pase lòt bò, w ap wè sekretè jeneral avèk sekretè jeneral adjwen menm kote, paske batiman prensipal la te kraze, nou potko janm rekonstwi. Donk, nan nouvèl rekonstriksyon an, p ap gen bagay sa yo, chak moun ap gen biwo pa yo, de fason ke ap gen sal pou lèzetidyan, sal pou konferans, epi ap gen sal pou soutnans de memwa, epi dotre sal ke nouvo dwayen an, piske se li menm ki pral gen tout fakilte a sou kont li, li kapab prevwa pou l ajoute dotre sal nan etid la ki pral fèt pa fim nan. Yo ansanm, e anplis nou gen des liens familiaux paske se misye ki parenn premye pitit mwen. E nou te toujou gade de trè bòn relasyon toutotan ke misye te ap viv, e jiska prezan m gen bòn relasyon avèk la famiy. Tout ouvraj nou wè la yo, se don Mèt Dorval. Fò m di nou, Mèt Dorval se te yon pasyone de lekti. Misye konn 11è minwi, misye ap li. E lè pou l ekri, se sitou lakay li li ekri lèswa. Donk, se yon nonm ki fè tout vi l ap etidye, li pa janm p ap etidye. Se yon nèg ki pwodiktif anpil e se yon nèg ki jenere anpil. Mèt Dorval ede anpil lòt avoka. Si yon moun bezwen yon konsèy jiridik, monchè, se avèk plezi ke misye ba ou li. L ap prete w liv, men li p ap kite w al lakay ou ak liv la. L ap kite w konsilte sur place. Donk, c'était un homme généreux qui a tout donné au pays et à la République. Donk, nou teni jodi a 28 novanm, se yon lòt anivèsè malere de lanmò li, e jiska prezan, jodi a fè 39 mwa depi y asasine misye, jiska prezan nou poko jwenn jistis pou li. Donk nou pwofite okazyon an pou nou fè apèl a tout ministè jistis, a tout leta pou nou mande jistis ankò yon fwa pou mèt Dorval. Donk nou remèsye nou, n ap pase lapawòl o vis dwayen eli de la fakilte. Dizon fanmi li, men nou konnen ke li menm tou, de son vivant, se t ap volonte li pou fè fakilte a kado bibliyotèk li. Alò ke mwen menm avèk dwayen Méus, nou te sou lè lye lè liv sa yo, e nou te al chache yo sou otorizasyon yon jij, epi se liv sa yo ki ekspoze la. Fò n di ke Monferrier Dorval se te yon gran lektè ki te gen anpil liv lakay li. E se yon plezi pou nou ke nou jwenn liv sa yo pou nou ranfòse bibliyotèk la, bibliyotèk fakilte a, paske nou konnen ke, piske Monferrier Dorval se te yon jiris epi yon ekspè an dwa piblik, w ap wè ke nou jwenn anpil liv sou dwa konstitisyonèl, dwa administratif, entwodiksyon o dwa, eksetera. Donk, se te yon veritab lektè. Epi, sa pèmèt nou pral ranfòse bibliyotèk fakilte a. Donk, tou sa tou fò nou felisite Dwayen Méus, paske se Dwayen Méus se dwayen sòtan, men n'était-ce pas sa yo rele tenasite travay li, petèt ke nou pa t ap abouti. Petèt ke nou pa t ap abouti avèk pwojè sa a, si e pa t tenasite Dwayen Méus. Paske nou konnen ann Ayiti, dèfwa nou konn gen de bòn zide, men nou dòmi sou yo, nou bliye yo. Dèfwa ide a gen dwa bon, moun nan just rete ke li pa panse a sa ankò epi sa pase tankou yon lèt a la pòs. Men Dwayen Méus te tyen aske pou l fè tout efò l pou l jwenn an kèlke sòt liv sa yo pou fakilte a. Jodi a se pou benefis fakilte a. E m sonje ke Dwayen Méus tou, li te di m ke li menm tou lè l ale, li ta renmen kite bibliyotèk pa l pou fakilte a tou. Li te di m sa, gen lòt moun ki te ka te la. Malerezman, nou konnen ke bandi nan Kafou Fèy te boule kay Dwayen Méus e boule bibliyotèk la ansanm avè li. Bon, sa k ka sove ap sove, men kanmenm, volonte an te deja la. Donk, m panse ke jodi a ap yon bèl jounen. Epi, donk, menm si Monferrier Dorval pa la ankò, n ap di fanmi l mèsi, nou gen frè n la, Patrick Dorval ki la ansanm avè nou. E nou gen sekretè Blanchard tou, m kwè se monkonpè batonye Dorval. Mwen menm se ansyen etidyan Dorval, dwayen an tou se apeprè kamarad pwomosyon, plizoumwen, m pa konnen de Monferrier Dorval. Donk se yon pakèt moun ki plizoumwen gen yon lyen la ansanm avèk Monferrier Dorval. Epi, donk, m panse ke jounen jodi a, m panse l ta sipoze yon reyisit. M ap gen pou m fè yon konferans talè sou l'importance de la lecture. Paske si n ap pale de enpòtans liv, sa enpòtan tou pou n pale avèk kèk moun pou nou di yo kisa lekti reprezante, nou menm k ap fòme dè etidyan an dwa e dè etidyan an syans ekonomik. Donk, mèsi anpil. N ap remèt lapawòl. Nou ap remèsye tout moun ki prezan nan okazyon nou te nou ap remèsye. Wi, n ap remèsye tout moun ki prezan nan ansent fakilte de dwa e presizeman la bibliyotèk e nan sikonstans ekspozisyon bibliyotèk Mèt Monferrier Dorval, pwofesè de dwa konstitisyonèl a la fakilte de dwa e de syans ekonomik de Pòtoprens. E fò m di nou, Mèt Dorval, Mèt Dorval, se te yonn nan pwofesè ki toujou nan bibliyotèk fakilte de dwa. Li te mèt 8 è di swa, w ap wè Mèt Dorval parèt byen prese, li vin gen yon bagay. M pa bliye sa, yon fwa li te 8 è, li vin gen yon bagay sur l'arbitrage. M di malerezman, pwofesè nou nan, nou pa gen. Li di m non, men kòman nou pa gen? M di bon, m di pa, men nou pa gen. Mèt Dorval, mezanmi, de regretter mémoire. Faculté de droit, la bibliothèque pa ka bliye Mèt Monferrier Dorval. Mèt Monferrier Dorval, li toujou nan bibliyotèk la. Mèt Monferrier Dorval toujou gon rechèch l ap efektye. Mèt Monferrier Dorval, kèlkeswa aktivite kiltirèl ke la faculté de droit et des sciences économiques ap prepare, Mèt Dorval au premier rang. E se li ki gen pou l monte desann la, pou l di m bezwen tèl bagay, tèl bagay, pou la faculté de droit. E li tèlman renmen bibliyotèk la, il arrive une fois que nous autres, nou te gen yon ti pwoblèm avè l paske li tèlman renmen dokiman yo, vire tounen l ap vin chache. Nou di non mèt Dorval, ou gen nan men w deja, ou poko ban mwen yo, m pa ka ba w. E finalman, ou konnen, nou antann nou kanmenm. Men drôle de coïncidence. Regardez ce qui est arrivé, Maître Dorval est parti. Est parti, et malheureusement, dans les circonstances que nous connaissons tous, excusez-moi, que nous connaissons tous, et drôle de coïncidence, sa bibliothèque vini est à nous aujourd'hui. est à la faculté de droit. Maître Dorval est parti physiquement, mais Maître Dorval est encore là. Comprenez-vous bien. Les documents qui nous sont arrivés, c'est de très bons documents. Nou p ap jwenn liv sa yo laple. Non. Il y a une série de titres extrêmement intéressants que nous avons là. Et c'est pourquoi je disais au doyen, il nous faut quand même réaliser l'exposition de la bibliothèque parce que c'est très, très intéressant. Et je suis content que la famille de Maître Dorval yo te aksepte fè nou don de bibliothèque. Ça veut dire, Maître Dorval est encore vivant pour nous. Chez nous, il est encore là. Maître Dorval est encore là. Maître Dorval est encore avec les étudiants de la faculté de droit et des sciences économiques de Port-au-Prince, puisque sa bibliothèque est là. Et vous savez bien l'importance d'une bibliothèque au sein de la faculté. C'est le moteur, c'est l'âme, c'est le poumon. C'est le poumon même de la fac, de l'université. Vous voyez? Donc, puisque sa bibliothèque est là, Maître Dorval est encore là. Donc, nous disons un grand merci à la famille Dorval et précisément au frère qui est présent. Parce que je parlais à Madame Bassier pour lui dire, il faut appeler la famille de Maître Dorval, il doit être présent à la cérémonie. Je suis parfaitement d'accord. Et Monsieur Dorval, je vous dis, au nom de la faculté de droit, au nom de la bibliothèque et en mon nom personnel, je vous dis merci, un grand merci pour cette bibliothèque qui est venue nous ouvrir. Nous vous disons merci. Et il y a également des choses, disons, personnelles de Maître Dorval. Par exemple, il y a cet album. Il y a cet album que nous remettons au frère. Monsieur Dorval, je vous remets l'album de Maître Dorval. Je vous remets également, doyen, sa carte d'étudiant. C'était un homme de principe, un homme sérieux. Un homme sérieux, voyez sa carte d'étudiant de la deuxième année à la faculté de droit et des sciences économiques de Port-au-Prince. Nous l'avons trouvé dans la bibliothèque. Et vous voyez, c'est sa carte d'étudiant. Sa carte d'étudiant en deuxième année à la faculté de droit. Sa carte d'étudiant. Donc, nous remettons également la carte, sa carte à Monsieur Dorval également. Et plus rien à vous dire. On pourrait passer toute la journée parler de Maître Dorval, mais le temps nous fait la guerre. Nous vous disons un grand merci et nous souhaiterions que justice soit faite à Maître Dorval. Merci beaucoup. 28 out 2020. E fanmi an te fòtman deplore, fanmi an te fòtman frape, men kominote fakilte de dwa inivèsitè te frape, kominote inivèsitè la te frape tou, e anpil moun te frape pa lanmò sa a. E Mèt Dorval se yon moun ki te renmen peyi l anpil. Renmen peyi l anpil, li fè sakrifis. E nan ekspozan yo te di ke se yon entelektyèl, yon eminan pwofesè. E etidyan yo te renmen li, la fason li te ekspoze kou. Mèt Dorval te renmen savwa anpil. E nou te konn ap di Mèt Dorval se yon kouche ta e on lève tôt. E se yon fanm nan fanmi an, men ou pèdi anpil. Se pa fanmi an ki pèdi sèlman ki pèdi. Tout Ayiti pèdi. Nou di bon, e nou di mèsi pou chak moun ki te vini la. Nou te jije bon. Mèt Dorval te kite yon èv. Mèt Dorval kite yon bibliyotèk, kite yon gran bibliyotèk. Prèske lakay Mèt Dorval, prèske tout chanm li, se bibliyotèk li. Tout lakay bibliyotèk. Se yon nèg ki renmen li anpil. Men nou jije bon, piske misye te kwè nan fòmasyon. Misye te kwè, misye te vize ekselans, tout sa l ap fè tou vize ekselans. Nou jije bon pou nou te, fanmi an te, aprè konsètasyon, fanmi an te jije bon pou yo fè kado bibliyotèk Mèt Dorval la a Fakilte de Dwa e dè Syans Ekonomik. Nou kwè e pa sèlman fakilte de dwa sa k ap benefisye. E nou kwè lòt moun ka vin benefisye, vin fè rechèch nan bibliyotèk sa a. M pa konnen ki kondisyon yo ka poze, men nou konnen ap gen de bon liv la. E n ap pwofite anpil, ap pwofite anpil de bibliyotèk Mèt Dorval la, ki bay e fakilte, ki fè kado a fakilte de dwa e de syans ekonomik. Nou di Bondye, nou di chak moun la mèsi e nou kontan jou sa a, envitasyon ou fè nou, nou vin la ekspreseman pou ekspozisyon bibliyotèk Mèt Dorval, yo envite fanmi an. Men nou tout pa ka deplase, men m te vin reprezante fanmi an. M te pale an son non, an non fanmi an. E nou kwè ke nou kontan. Laprès te la, yo pran, yo tande tout bagay, yo tande dwayen an pale, tande lòt moun sot pale talè a. E mwen, pa bliye, m te yon ansyen etidyan fakilte a, m te fè syans ekonomik. E nan ane, e m te tèmine an 86. E m santi m lakay mwen. E m kontan, m kontan, jodi a, lefèt ke e envitasyon sa a, yo fè tout jounen an pou m vin nan liv ki ekspoze yo kapab vin gade liv yo, konprann, mwen kwè gen bon zouti. Se bay fòmasyon liv ki trè ra. Liv y ap jwenn yo se liv ki trè ra. Ou pale de de liv, eskize m, de gwo liv. Donk sou le dwa, dwa administratif, dwa konstitisyonèl, e dwa prive, dwa piblik, li gen plizyè liv. E lòt bagay, ekri li yo, n ap jwenn li la tou. N ap jwenn yo la tou, ekri li, li konn ekri nan jounal, n ap jwenn ekri Mèt Dorval, li te ekri yon liv tou, avan sa mò, li te ekri yon liv, n ap jwenn yo nan bibliyotèk la. Nan mastè, e se dwayen Méus ki te nome m osi nan mastè, nan doktora. M se manm konsèy, kòman on appelle, comité de pilotage, e m se direktè des études des masters. Apre sa, UEH la avèk apui dwayen Méus ankò, mwen vin nome kòm responsab afè jiridik UEH, konseye jiridik. Epi, apre sa, mwen vini dwayen jodi a, eli avèk yon manda 4 an. E dwayen Méus akonpaye mwen depi lè kandidati m deklare jiska nos jours. E dwayen Méus ap rete kòm yon gran konseye oprè de nouvo dekana a. Paske apre tout tan l pase isi a kòm pwofesè, donk ann di 29 an, 21 an kòm vis dwayen nan depatman jiridik, epi mentnan 8 an, 2 manda nan kòm dwayen Méus detyen memwa e FDSE, e yon moun pa ka krache sou sa, e dwayen Méus, gras a efò li, nou, mwen, m ap jwenn yon eritaj plan de konstriksyon fakilte an, e li te toujou di mwen se trè enpòtan pou li, e m byen kontan li, e dwayen Méus k ap pote dosye sa a, bon, m pa gen otorite pou m deklare sa solanèlman, se wòl rektè a, men mwen m konnen se dwayen Méus k ap pote dosye konstriksyon an, se sou li li inisye, se sou dekana li, donk, eritaj dwayen Méus la, men menm m la pou mwen, si gen ti kèk bagay ki ta merite mete pafen, korije, n ap korije, men nou la pou nou kontinye ajoute sou sa k fèt e nan sans pozitif pou peyi a, pou jenès la, pou sosyete a, pou tout moun, pou ansèyman siperyè, pou refòm dwa e lajistis an Ayiti. Donk, konsènan, mentnan, dezyèm pati kesyon an, se evènman jodi a, kote ke se jodi a, e bibliyotèk Mèt Dorval, ki se yon referans pou tout moun, paske il faut dire en passant que Mèt Dorval, se te èks-wa, e èks-wa, se Aix Marseille Mèt Dorval fè doktora li, se sa? E dwayen Méus, se èks-wa, èks Paul Cézanne, Aix-en-Provence, France. Mon ami Caleb, e vis dwayen, se èks-wa. Mwen menm tou se èks-wa, se la m fè mastè, doktora. Donk se èks-wa, sa sanble Aix gon anpriz sou fakilte. Aix-en-Provence. Donk, mwen menm, kòm mwen di nou, nou pa pale twòp, men evènman jodi a, se li alafwa pozitif e negatif. L ap fè m mal paske Mèt Dorval te dwe la. Nou pa t ap dwe ap pale de lanmò Mèt Dorval. Paske se yon ikon nan domèn dwa a. Se yon ikon, pa gen moun ki ka ranplase Mèt Dorval. E se vre, se nan plas li m ap travay nan rektora a kòm responsab jiridik. Men m pa janm di m ranplase l. Mwen la, m ap travay nan plas li, men m pa ranplase l. Isi a, m p ap ka ranplase dwayen Méus non plis. M ap vin travay kòm dwayen, men m p ap ranplase dwayen Méus, paske m se yon pati nan pwodui èv li. M pral kontinye sa l te fè. E se yon onè osi, yon benediksyon pou dwayen Méus. Se pwodui li k ap kontinye èv li. M panse se anpil, mwen m ta renmen gen chans sa tou, pou m fè, menm si m pa ta gen chans fè 29, tout tan sa, men omwen, m ta ka genyen pou m ta pase ba yon lòt etidyan osi, men m p ap gen tan. M pa konnen. Se Bondye ki konnen. M ta swete genyen benediksyon sa. Li te kòmanse jèn, mwen wi, m kòmanse vye, mwen menm, pa gen pwoblèm. Donk, vwala, evènman sa a kote patrimwàn Mèt Dorval, se nan fakilte a l te ye kòm pwodui menm jan ak nou tout. Li transmèt bibliyotèk li bay fakilte a. E se yon gwo bagay k ap pase la, yon gwo evènman ke m salye, ke m pral pran tout mezi mwen menm apre enstalasyon mwen pou nou konsève bibliyotèk sa a. E pral gon chè Mèt Dorval ki pral kreye isi an, e dwayen an pati prenant ladan l, m pale ak rektè a deja sou sa. Pral gen chè Mèt Dorval ki pral kreye nan fakilte a, e m gen pou m chita avèk dwayen Méus sou sa. Nan nouvèl konstriksyon an, oditoryòm nan ap pote non. Oditoryòm nan ap pote non l, men nou pral pèpetye prensip Mèt Dorval yo. Men gen anpil moun ki di se mwen menm ak Mèt Dorval isi a ki yon ti jan pi redoutab nan prensip avèk etidyan. Men etidyan yo konn sa yo vle tou, yo renmen moun ki gen prensip. Si w wè kay mete m dwayen la, m leve isi a kòm timoun, m t antre menm jan avè yo, m grandi kòm etidyan, m te nan komite klas eksetera, trè aktif, e Mèt Méus a été témoin e mentnan kòman m te aktif isi a kòm etidyan. Mwen vini, m bay memwa, m fini, m vin etidyan, m vin pwofesè, m vin responsab jiridik, m pwofesè e an lisans e an mastè, jodi a mwen se dwayen. Se yon gwo bagay, se yon bèl pakou, e ke m onore kominote a paske yo leve m anlè, yo di, a, yo konnen misye gen ti defo wi, men ses qualités compensent largement ses défauts, nou vle li, etidyan met men sou mwen, pwofesè met men sou mwen, pèsonèl la met men sou mwen, epi yo fè m dwayen. Donk yo leve m à la dignité du doyen. Donk dwayen pa vle di granmoun, m konn jan jounalis, m konnen jan nou ye. Dwayen vle di yon dirijan ansèyman siperyè, sa pa vle di vye granmoun, oke? Se yon motè katèpila ki enstale sou mwen, dayè m p ap janm granmoun. M remèsye nou, donk mwen a la dispozisyon. Mèsi.